Bonjour, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen ankò yon fwa avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se dènye vlog mwen Sendomeng, ok? Anvan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi a tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, fè sa kounya, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, epitou pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi w, ou p ap regrèt. Ok, donk, yeah guys, nou bay kay lan la jodi an. Ok, tou pwòp, tou clean. Mesye yo al mete malèt mwen anba nan machin nan. Epi tou, m ap tann yo pou yo vin fèmen pòt etou, pou yo vin pran sak poubèl pou nou tou jete anba. Ok, donk se sa guys, m te vrèman enjoy sejou m te vin fè la. Kay lan byen bèl etou, byen ke te manke kèk ti detay, men se pa twò grav etou. M panse lè m nan wout m ap fè nou konnen. M ap tann yo, epi lè nou nan wout nou deplase, n ap fè nou konnen, n ap wè tout bagay, ok? Guys, fè m konnen si nou te enjoy tout videyo nou jwenn yo pou sejou mwen Sendomeng, pou vakans, ti vakans lan. Yeah, fè m konnen sa nou panse de videyo yo, de vlog yo, de moman ke nou pase avè m Sendomeng yo, kisa nou pa t renmen, kisa nou te renmen. Ok? Donk, se sa. N ap wè kòm m rive Kanada, lè m pran avyon, tout bagay. Ok? Donk, pa bliye abòne, like videyo sa, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi w, pou m rive a 10 000 abòne, ok? Please, please, m gentan rive a 5000, 5000 et tout. Donk, se sa, men ti mesye yo, epi ti mesye yo ap vini la, dènye vwayaj nou pou nou desann, n ap wè anba nan machin nan, ok guys? M renmen nou anpil, à la prochaine. Èske nou wè yon diferans nan mwen menm ant lè m isit e Kanada? Fè m konnen. Antouka, kòmsi ou konnen, chalè fè m pi byen anfèt ke fredi. E sa k fè nou ka wè yon ti diferans, men m wè yon ti diferans. Guys, men jan m ye. M jis abiye konsa. Tou senp. M mete bagay manch long paske nan avyon l fè frèt. Donk, se konsa. E sa. Oh, oh, quoi? E sa. Donk, se sa. One eternity later. La guys, jan nou ka wè, mwen te rive airport lan, nou ka wè m pa tèlman filme pou nou, paske wout la te long, yon bon 3 zèdtan, paske m te Santo Domingo, epi m te gen vòl Punta Cana, m pran omwen 2 zèdtan, konbyen pral nan 3 zè ap kondwi pou m ale Kanada, ok. Donk, m pa t tèlman filme, m te kòmanse filme pou nou, apre sa m te vin fatige, nou ka wè sa nan yon pati nan videyo a kote nou wè m vrèman fatige, m te jis kouche sou bebe epi m ap dòmi, m te vrèman t ap dòmi, lè m rive, yo leve m, ki fè, e pandan m rive airport la, m montre ke mwen nan airport. Nou konprann? Donk, la, m te gentan fin tcheke tout bagay, epi m monte, pou m al monte avyon la, pou m al lakay mwen, li te nan 8 è, m te gen vòl 8 è. Donk, m t ap rive bò zòn 11 è Kanada. Donk, se sa, guys, ki fè nou pa wè anpil pati nan videyo a. M t ap enjoy, pale nan machin nan, bay blag. Apre sa, m te vin fatige, m dòmi kont mwen. Epi tou, lè m rive airport lan, nou bay kalen, tout bagay, avèk ti mesye yo, kouzen, tout sa yo. Epi, mwen rantre nan airport la, m fè yon ti reprann mwen. Apre sa, m al tcheke, paske m rive bonè. M te gen vòl 8 è, m rive bò zòn 5 è, 6 è yo. Epi, paske yo te di 3 zèdtan avan, epi m te pou kò m, m te jis ale bonè an ka ou m te dwe jere kèk bagay. Donk, e sa k fè m te rive bonè. Donk, m pran tan, m reprann mwen, apre sa m al tcheke, apre sa, kou l fè 7 è, mwen monte pou n al nan avyon, ok, pou nou derape. Dekole, anfèt, ok, donk se sa ki fè nou pa t wè m. Donk, yeah, guys, la mwen nan avyon, jan nou ka wè. Nou ka wè m la kounya, apre sa e dòmi m pral dòmi. Kou m prèske rive, m ap filme kèk ti pati pou nou apre sa. Lè m rive lakay, m panse n ap wè oubyen m pa konnen. Ret swiv rès videyo a, epi, yeah, si pou m pale, m ap pale. And yeah, guys, m espere si w rive jiske la, pa bliye abòne si w poko fè l, like, pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w, paske n ap toujou rete avèk menm objektif lan, ki se 10 000 abòne, ok guys? Ok, mes amours. Yeah, guys, m te vrèman enjoy moman Sendomeng lan, vrèman enjoy. Rete branche pou tout lòt rès bèl avanti ke m ap fè avèk nou. Ok, guys, donk, yeah, peace. Rete swiv vlog la. One eternity later. Mwen rive. Mwen rive, guys. Donk la, guys, jan nou ka wè la, m kanpe m ap tann malèt mwen, ok. Apre sa pou m sòti al jwenn papa m deyò an, se koz se li menm ki te vin dèyè m, jan m di nou an. Yeah, guys, m panse m ap tou fini videyo an la, paske m pa t fèmen l koz m te twò fatige. M ap di nou mèsi, paske nou te pran tan nou san nou gade videyo sa jiska lafen. Pa bliye, ou menm ki poko abòne, fè sa kounya, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, epi tou pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi w, ou p ap regrèt. M renmen nou anpil, a la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo. Bye! N ap ansanm nan tristès, n ap ansanm nan jwa. E pe enpòt desizyon an, n ap ansanm nan chwa. N ap ansanm an espri, an kè e an fwa. Nou p ap ansanm ni de ni.